Ton nom, mon frère? Edmond, Edmond Jean-Baptiste. Edmond, Edmond sanble yon jèn gason. Edmond ka pa konnen. Misye gen 29 an. Bon, la, li pa sanble yon jèn gason. Misye se yon jèn gason. Donk, misye gen dwa pa ka konprann sa m ap di a si se pa enfòmasyon yo ba li. Men lè m t ap viv dan lèzane 80, te gen kouran 24 sou 24. Lè m t ap viv dan lèzane 80, seleksyon nasyonal nou an, lè l pa premye pou l al nan koup di mond, li dezyèm. Li pa al nan koup di mond, men li dezyèm. Sa vle di nou te gen yon nivo, menm nan spò a, kote ke yon moun te apresye. E nan ane sa yo, peyi a te pwòp. Nan ane sa yo, moun te respekte moun. Nan ane sa yo, ou pa t bezwen gen kloti devan lakay ou. Lè w ap pase, ou wè tout anndan kay la, paske sosyete a t ap viv tankou yon fanmi. Jodi a, apre ke de moun tankou Ti Lili, de moun goumen pou ranvèse la diktati, ke nou apresye, nou salye travay yo pou sa. Paske nan tout peyi, yo reye mo sa yo rele diktati a e sistèm sa ke yo rele diktati a, yo vle reye l. Men ranplase la diktati pa yon bagay ki pi mal, pou mwen menm, s on erè. E kòm nou pa ka tounen nan diktati, m panse ke fòk nou ranje sistèm sa a. Donk, moun ki alèz nan sistèm nan, pwoteje sistèm nan, paske, eskize m, yon moun ke yo sipoze tande tankou Ti Lili, m panse l ka pase plis tan nan bay de konsèy oubyen mennen de deba ki pou mennen nou vers le progrès ke chita kritike moun chak jou, pale moun mal. Donk lè m chwazi Ti Lili, m chwazi Ti Mona, se paske yo senpleman, yo se de moun ki reprezante yon sistèm ki an plas, ki fè jèn ke n ap pale nou di m ap di betiz yo. Menm lè y al lekòl yo pa aprann anyen. Menm lè yo gen diplòm yo an, diplòm nan pa omologe, l pa vo anyen, paske m konn peyi a tou dan lèzane 70. Kote ke yo vin chèche pwofesè, yo vin chèche moun lakay mwen, yon nèg ki t ap travay avèk papa m ansanm, ki te rele Ansèlm, yo vin chèche l kòm pwofesè pou l al rebati ledikasyon an Afrik. Donk nou te vo yon bagay. E jodi a lè m gade kote n rive, yon pwofesè pa vo anyen, eskize m pwofesè yo, yon polisye yo vann li kòm bandi paske gen yon gwoup moun ki sèvi avèk bandi an, donk li fè bandi a pi fò ke polisye a, oke. Lajistis kesyonab, oke. Donk kòmsi m ta di w, mwen menm m panse sistèm nan pa bon. E mwen menm eskize m, m ka di m fin viv. M poko fin viv, m poko mouri. Men m ka di m fin viv, m reyisi. Concern mwen, rezon k fè m ap pale, se paske jèn k ap gade m yo pandan m ap di betiz la, m wè yo pèdi. Yo pèdi. Sèl solisyon yo se yon viza. Sèl solisyon yo se pran yon bato. Sèl solisyon yo se al Chili. Donk nou pa ka pale de betiz. Ann pale de lekòl gratis Mateli te vle mete sou pye a. Kilè n ap fè yon emisyon pou n di kisa lekòl sa yo vin ye jodi a? Paske m ale m kite plis de 500 tablo elektwonik nan lekòl kote ke m te vle ke dezòmè edikasyon ke n ap resevwa an Ayiti a li vo sa ki lòt bò a. Paske li pral fèt a tan reyèl. Sa k ap fèt jodi a sou lemond, dans le monde partout, se li m ta pral bay pitit nou yo bò isi a. Men pèsonn pa pale de sa. Pèsonn pa pale de sa. Sèl lè nou pale de edikasyon an, se pou n di Mateli vòlè dola 50, Mateli vòlè 5 kòb la. Men, kou Mateli ale tou Privè monte, e yo pa pale de sa ankò. Ou konprann? Paske bon la, se pa dola 50 lan ki te pwoblèm nan, e Mateli ki te pwoblèm nan. Donk mwen menm m pa gen pwoblèm, kòm m konsidere m se yon towo, m ka goumen, m ka pale a sistèm nan. Donk mwen menm, m chwazi 2 moun ki reprezante sistèm nan, ki antre nan lojik pale mal tout tan, men ki poko janm pwopoze jenès la anyen. Dayè sa yo te fè a, se li menm k ap tiye nou la. Ke l se konstitisyon 86 la, yon konstitisyon ki fèt pou anpeche yon prezidan gouvène, ke se sistèm bagay sosyete sivil sa ke yo monte sou pye a, rezo dwa de lòm sa, epi tout se yon mafya yo met ansanm, epi yo gen yon sèten konfò y ap viv avèk li, avèk e sibvansyon leta ke y ap touche annik pale moun mal epi yo voye kòb ba ou, leta ap ba w. Président, pour avoir été président de la République pendant 5 ans, ou pa panse ou fè pati de sistèm lan ke ou di w ap goumen kont li a? M panse ke sistèm nan bwè m. M panse ke prezidan sèl fas a se sistèm m pa ka reyisi. E m panse ke Jovenel li menm pa egzanp k ap fè bèl bagay, l ap fè wout, l ap lanse agrikilti, men eskize m, misye pa ka anpeche ke yo bwè yon polisye. Li pa ka anpeche yo lage yon bandi epi yo arete yon polisye. Li pa ka anpeche ke pwofesè yo rete jan yo ye a. Li pa ka anpeche ke inivèsite a ret politize. Nan inivèsite a yo pale plis de wòch. Lè yo di nou inivèsite an Ayiti, nou plis wè wòch. k ap voye, kawoutchou k ap boule, ke yon elèv, m poko janm wè inivèsite a prezante yon elèv nan televizyon oubyen pou l vin la nan Maten Karayib pou l di timoun sa fini inivèsite l a 18 an. Se de bagay ki fèt nan lòt peyi. Oubyen ke misye tèlman fò, yo mande Leta e akonpaye ti elèv sa, etidyan sa, pou l pran yon lòt etap nan vi l. M poko janm tande de bagay konsa nan sosyete pa nou an. Ansyen prezidan, men m ap swiv ou la avèk anpil enterè e m byen kontan ke ou fikse de moun ou di ki reprezante sistèm nan e ki, selon ou menm, responsab de tout sa jenès sa gen kòm pwoblèm. M kontan lè m tande sa e m dakò, m tèlman dakò ke se de moun sa yo ki fè jodi a fon Petro Caribe a dilapide, 3,5 milya dola dilapide. M kontan wè jodi a se de moun sa yo ki fè mache Fontamara a kòb la dekese l pa janm ka fini. M kontan konnen ke Pak Sent Terèz nan rapò ki fèt, kòb la miltipliye plis ke sa l te dwe fèt la. M kontan se de moun sa yo ki responsab sa. Mwen kontan tou lè m konsidere vyadik Dèlma, sa yo rele polis kouche oubyen pon oubyen kawach la, Dèlma a ki fèt la. Mwen kontan konnen tou se de moun sa yo ki responsab kòb ki te la pou l te fèt la, li te double pa rapò a ansanm rapò ki fèt, rapò o nivo Sena. Mwen kontan konnen anpil nan oditè nan pouvwa ou te ladann nan, gen kay aletranje. Mwen kontan tou konnen se de moun sa yo ki responsab. Ou jwenn prè pou anviwon 9 milyon dola, ou di pou fè yon kay bò lanmè. Mwen kontan ke se de moun sa yo ki responsab ke gon minis sante ki siyen yon kontra avèk yon mò. Alò m kontan ke konnen se tout moun, se de moun sa yo ki bloke devlopman peyi a. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon e ou menm tou, kilè. Non, pandan w fin avanse yon pakèt bagay la, ban m yon chans. Non, m ap vini, non, kesyon ap vini. Non, ou pa gen poze pou kesyon. Non, m gen pou m poze kesyon. Non, pa sou baz tout sa w di k fo yo, tout sa w di yo pa ka pwouve yo. Ou chita la, ou chita la. Ou pral di yo fo. Ou di yon moun siyen yon kontra yon mò. Ou pral di yo fo paske ou pral reponn. Ki bò yon moun, kot mò a ye pou siyen kontra avè l? Ou di m prete 9 milyon dola, ou di m prete 9 milyon dola labank, m pa di w ou pa ka pwouve l. Se ou k te di ou prete kòb labank pou bati kay ou. Non, men ou pa ka di 9 milyon. Mwen pa ka di, mwen pa ka di, m pa di 9 milyon, se yon ti mantè. Ou pa ka nan figi moun w ap bay manti, ou se yon ti mantè, mò gra, ou se yon gwo mantè. Menm jan w se yon gwo vòlè. Sa pa fè anyen, ou pa ka pwouve l. Mwen menm m di w mantè, m ka pwouve l, tout sa w di yo fo. Men w rele m vòlè, w pa ka pwouve l. Egare, ou se yon egare. Ou gen bouch pou pale, men w pa ka di anyen ki gen valè. Gwa, gwa, ou se yon gwa, gwa. Ou ka rele m vòlè, w pa ka pwouve l. Ti egare. Ou menm ka rele m mantè paske m ap pwouve sa w di a pa vre. Non, non, m p ap reponn yon kesyon ki sou fòm manti. Ou fikse de moun, ou se yon ti mantè. Ou fikse de moun, ou di se yo ki ti egare. Ou se laprès, al pran enfòmasyon anvan w ouvè dyòl ou. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Prezidan pa gen dyòl. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Mantè, egare, blofè, blofè. Ou se yon ti blofè, yon ti egare. M konnen dosye sa t ap deranje w. Alo. Peyi a gen 5 gwo pwoblèm. 5 pwoblèm ke peyi Dayiti gen. Li pa gen anpil, 5 sèlman. Premye pwoblèm nan se kòripsyon. Dezyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Twazyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Katriyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Senkyèm pwoblèm nan. Depi se kanaval, Gonayiv motive. Se toujou la n ap koumanse. Ateri Wanament, pase Fò Libète. Otou di Nò n ap debake. Yon mesaj nou ka pote. Yon misyon byen akonpli. Yon peyi nou vin sove. Ayiti cheri li rele. Kisa? Yon pouvwa n ap kapote. Koripsyon n ap bòykote. Pwodiksyon pou n avanse. Men nan men n ap fè yon mache. Ou pa gen dwa yon prezidan revoke senatè. Pa respekte. enstitisyon, monchè lotorite. Ou pa gen dwa yon palmantè pou w ap fè ti sousou. Ou pa gen dwa, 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 ou pa gen dwa. Gad jan misye pale la, eh. Gad jan misye pale la, eh. Ou pa vle bay eksplikasyon lajan leta nan men w. Ou pa gen dwa estomake w ap jwe pike kole. Ou pa gen dwa otorite, ou pa gen karaktè. Ou pa gen dwa, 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 ou pa gen dwa. Nou konnen tansyon an te yon jan, te monte la, nou fè yon jan pou nou bese li, yon ti dlo frèt, eksetera. N ap retounen nan entèvyou avèk prezidan Michel Martelly. Kouman chita, wi, Michel Martelly? E, yes, ba misye, ba Zagal. Prezidan fè yon presizyon. Bay mikwo nou la. Ou pale, ou pale. Alò, m ta renmen kanmenm prezidan fè presizyon pa rapò avèk diferan Non, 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 pa mwen sa. Mansyon ke, kòman? Èske se ansanm avèk li pale? Misye fè dè bagay, misye di dè bagay. Misye t ap pale. Pou l adrese l a mwen, fò l ta di mwen fè tèl bagay, mwen fè tèl bagay. Pou sa misye di, misye mansyone dè bagay ke, eskize m, ki te ka petèt vre, men misye pa ka pwouve yo. Tout sa misye ap di la yo, se dè bagay ke l pa ka pwouve. Pou misye di ke, kisa se Thérèse ou te ba, sa nèg di, nèg opozisyon di pou yo ka blofe nèg. Men poukisa w pa fè yon konpayi vin fè yon odit nòmal? Wi gen bagay ki konstriksyon ki kòmanse ki pa fini, kounye a w ap chache konn poukisa. Se tout. Bon, w pa ka rete pou w ap akize tout moun de vòlè. Vwala, men m te bezwen fè presizyon sou sa, paske piblik la t ap tande, li ka estime ke misye te di de bagay ki deranje w. Li pa gen anyen ki deranje m. Mwen panse ke misye pa gen okenn done pou l di sa la. L ap repete sa yon opozisyon ap di. Paske, eskize m, yo fè yon rapò vre. Men premyèman, mesye, premyèman, Kijan w vle w pral fè yon rapò sou yon administrasyon epi ou pran moun ki kont administrasyon an pou fè rapò a? An patan, rapò a byeze. Se yon bagay senp. Kounye an, si w pran ULCC, kounye an, si w pran pou Cour dè kont ki net oubyen se travay yo sa, si w pran yon fim etranjè ki vini epi li pa konn pèsonn epi li di tèl bagay, lè sa a nou pa gen pwoblèm. Men si se ou menm ki nan opozisyon k ap repete sa opozisyon di, toutotan l ap di nan radyo m pa la, li di, l di nèt. Li di nan palman m pa la, li di l di nèt. Men si l di devan m, ke se yon palemantè ki di l, ke se nenpòt kiyès ki di l, m ap di l ke l pa gen fon pou l di sa l di a la. Fòk sa w ap di a, fòk li vre. Ou pa ka repete sa m ap di a. E sa m ta di sou ti liv a ti moun la. Wi, wi, ou ka di tout sa w di la, wi, men fòk ka pote prèv. Palman ki fè sa a pa ka bay detay sou. Bon, mesye yo di ke yon moun siyen yon kontra yon mò. Bon, kijan pou sa fèt? Pou yon moun siyen yon kontra yon mò. Bon, e prezidan. Donk, se yon bagay ki fo. E sa vle di ke kontra a fo. Ou dakò? Fòk se te yon kontra fo. Kounye an, fòk a pwouve men non moun nan, men bagay, paske m pale avèk minis la ki di m se paske li pa t bay Youri jere lopital Gonayiv la, li te kont, epi bagay sa vin nan rapò a. M pale a minis la. Donk se de kont k ap regle antre moun. Men prezidan fò dakò, li ka toujou itilize l kont Non, men si m la, si m la, l ap poze m kesyon, li pa ka di m ke, pa egzanp, m prete 9 milyon dola, li pa vre. Li pa ka di m sa, m la. Se bagay pou l al di bò lakay li, l ap fè bagay mennaj li. Men m pa ka la pou di m prete 9 milyon dola labank pou fè yon bagay. Dayè, ban m yon ti bagay. Si m prete, si se te vre m prete 9 milyon dola labank, m prete 9 milyon dola sou kouraj mwen, sou kapasite m pou m prete 9 milyon dola. Bon, kounye a se pa vre. Donk kounye a pi rèd ankò epi ou vle m vale l, m pap ka vale l pou ou. Alò sa l te, prezidan, alò men sa m panse l te evoke se ke. Epi l di e mwen ki te di sa, men m di m prete kòb la bank. Men m pa prete 9 milyon dola la bank. Wi, alò e m sonje prezidan se nan moman eleksyon yo te difisil dans une impasse ou te avèk PM Paul alepòk se te premye minis ou te pou Paul. M panse ke te gen yon kesyon konsa ki te evoke, petèt ke ou pa te bay montan, men m panse ke te gen yon kesyon konsa pou te evoke, ou di ke. Prete kòb la bank, m pa ti ka Ou te menm di ki bank, men ou pa te bay montan lè sa a. Wi, fini. Bon, m mande w èske ou te bay montan an? Non, m pa t bay montan an, non. Donk, kote misye pran montan sa a? Bon, petèt nan rechèch pa l, li kapab genyen. Non, enben, li fè move rechèch. Ok, kounye a la, E pa moun yo fè Li di tande l tande, e tande l tande, pa vre? Ou tande, tande, ou tande ke. Men apa piti a ale, kote li? Li ka pral piti. Anyway. E, alò, aprè m ap tande w nan scoop. Jojo! Leve pye chen an! Tande non. Prezidan, prezidan. Aprè m ap tande w. Fò ede nou, wi. Fò ede nou fè. Fò ede nou, fò ede nou fè chwa. Dènyèman, dènyèman m tande, dènyèman m tande w nan scoop, w ap fè yon entèvyou. Ou la, ou la, ou la Michel? Ou la, la, yeah. M tande w ap fè, w ap fè, men genlè, genlè gon, genlè gon ti, gon ti bagay avèk, avèk Youri. Jan m ap tande w t ap pale nan scoop dènyèman la. Bon, pa gon ti bagay avèk Youri. M panse ke Youri, pou sa l reprezante nan Gonayiv, yon ti detay konsa, yon detay, kote ke Youri kontwole tout Gonayiv, kote ke frè Youri majistra, si te gon pwoblèm, Youri te ka rele mete men sa k ap pase. Èske nou ka pase yon kondisyon avè w pou w pa di betiz nan kanaval epi w a soti yon bagay? Youri fè katran konseye m nan Palè Nasyonal. Youri pa ka fin di m l ap vin siyen yon kongrè avè m, m pa janm wè l epi se bri m tande ke yo bloke Martelly. Donk m panse ke Youri e nan bagay, se m di men m pa rayi Youri pou sa. Youri fè sa Youri ka fè. Ou konprann? Youri fè sa Youri ka bezwen fè. Men m pa panse ke Youri. Relasyon an toujou la, wi. Zanmitay la toujou la. Bon, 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 m pa gen pwoblèm non. Sa l vle bay relasyon an, se li ke m ap antreteni. Ou wè, eksepte ke m panse ke Youri te ka yon djentlemen, li te ka rele m di m, m te vle fè w soti, men gen de konsiderasyon n ap oblije fè pa rapò a tèl bagay, tèl bagay. Epi m te gen dwa, m te gen dwa pale a Youri. Men ke ou fin pale avè m a 2, ou ban m randevou a pot kòb pou mwen m al jwe nan Gonayiv, ou pa vini, epi rès la se nan radyo m ap tande l. M panse ke, m panse ke Youri ka nan kou a, men chak moun fè sa l konn fè. Jakmèl di ou pap lan kanaval men yo envite fanmi an ou ale? Bon, m pa prale, m pa prale, m pa pral kreye tansyon, m pa pral parèt yon kote ke bon pou yo di m o wi sesi. M poze monchè, m poze. M toujou ale chak ane. Men, men, men. Men l pap manke w? Ou pap santi w manke? M ap chèche yon lòt pwogram oubyen m ap repete avèk djaz mwen, m ap fè yon lòt bagay. M chaje bagay pou m fè. M konn fè sa paske m konn anvi ale. Men m pa pral yon kote ke petèt yo pa anvi wè m. Tankou Maten Karayib. Petèt si yo pa envite m, m p ap vini. Ou wè, se pa paske m rayi Maten Karayib, se paske m ka panse ke nan Radyo Karayib, dèfwa, m gen enpresyon ke se brega ki tolere mwen, ou konprann? M gen enpresyon m ap tande de twa moun ki pale nan Maten Karayib. Petèt si yo pa envite m, m p ap vini. M rayi Maten Karayib, se paske m ka panse ke nan Radyo Karayib, dèfwa, m gen enpresyon ke se brega ki tolere mwen, ou konprann? M gen enpresyon m ap tande de twa moun ki pale nan Maten Karayib ki pa ostil a mwen menm, ki ouvè, se de moun ki ouvè, ki konprann ke sosyete a, l ap toujou polarize, li pa oblije sou fon de gè, men ap toujou gen A, ap toujou gen Z, ap toujou gen plis, ap toujou gen mwens. Donk m konn sa, m konn tande nou dèfwa. Men yon kote ke m santi, bon, m pa bezwen parèt, m p ap parèt. Pa egzanp, si se sa m t ap vin di la maten an, petèt m pa t ap parèt, men m konnen m te ka di l tou, paske m konnen m ap vin yon kote ke m ap tande de bagay, e m pare pou m di l tou, m ap asime tou, ou konnen. Donk mwen m alèz nenpòt ki bò, men si e mwen k ap chwazi pou m al Jakmèl oubyen pou m al Gonayiv, M ka di menm si m anvi ale, paske m konn renmen kanaval la, m wè mas nan kanaval Jakmèl la konn gen de bagay ke w pa wè lòt kote. Wè m toujou ale pou tèt sa epi m gen bon zanmi m Edo Zeni ki la m al sipòte l, se yon moun k ap mouri pou Jakmèl e pou kanaval Jakmèl e donk m renmen sa m konn ale men yon kote ke m santi yo ka yo pa fin twò konprann mwen oubyen bezwen m m pa oblije m pa oblije parèt la. Ok. Wi, wi, ou ta non, prezidan, donk, Sweet Micky gen lontan l pa soti albòm, m gen enpresyon, ou sou 20, 20 albòm e nan. Tout sa. Prè de 22, prè de 22. 22 albòm, e èske ou gen pwojè la pou n soti yon albòm la, e kòm ou di mentnan avèk le tan, lenspirasyon ti jan febli, se nòmal. E nou konnen gen yon nouvèl jenerasyon k ap monte la, Ti Micky, Olivier fè mizik tou, gen lòt zanmi ki konn ba w kout men nan kèk gig. Èske w pa gen petèt yon albòm w ap prepare la pou nou la petèt nan jou k ap vin la yo? M panse ke tan an chanje. Jodi a, albòm pa nesesè pou mwen menm. Sa se opinyon pa m, yon moun gen dwa pa wè l konsa. Men m panse ke yon òkès gen enterè chak 3 mwa lage yon mizik. Wè paske menm lè ou fè on album ki gen 11 mizik la plupart du tan ou jwenn 3 hit sou album nan epi apre 3 hit la ou gen 4 hit epi si se 11 mizik 7 lòt la ka gaspiye ou wè E paske moun nan dèfwa l fè mizik pou l met sou albòm nan, men se pou plen albòm nan tou, paske fò albòm nan gen yon kantite de mizik, men l pa, menm moun k ap fè mizik lan pa fè l pou l hit. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, nan sans sa, m pito ke kounye an, si chak fwa w ap lage yon grenn mizik, ou oblije asire w ke grenn mizik sa a se yon hit li ye. Donk, m pito travay konsa, ki fè ke de lè m kite e laprezidans a jodi a, m gentan gen 3 mizik ke m met deyò. Premye an se te Kite yo pale, dezyèm nan se Lè prezidan an pa t la, e m gen yon twazyèm ke m met deyò ki poko, ke nou poko wè paske nou pa pouse l. Li deyò underground, men l sou YouTube, li rele Kòm dab. Nou pral kòmanse pouse l apre kanaval la. E videyo, tout bagay deyò. Men pèsonn pa konnen paske nou poko vreman ap pouse l apre kanaval la. Nou pral pouse l. Donk nou sou 3 mizik an 1 an ki soti e nou gen omwen 2 ou 3 lòt ki pare. Donk m sipoze, kòm dab la, n ap pouse l la epi disi debi ete a, n ap gen omwen youn ou 2 lòt mizik k ap parèt ankò. Dakò. Alò, m pa vle fi, nou pa rele prezidan, nou pa rele prezidan pou ou. Ou pa nan Maten Karayib. Fò mande pou poze yon kesyon. Ou gen emisyon pa w, ou gen kanaval. A men polemik w ap fè sou mwen pran cha w. Alò, Ale non. M te vle, vrèman anvan m ale mande prezidan, èske reyaksyon Edmond yo deranje w? Reyaksyon kiyès? Kòman il s'appelle? Non, se pa la pèn nou tounen sou sa. M vle vrèman ou presize. Non, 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 non. Misye, misye, tande, tande cheri, tande cheri, tande, tande, tande. Gen misye rele Jean Claude Edmond. Edmond. Edmond fè yon wout. M fè wout la avè l. Wi, ok. Ou konprann? Edmond al an Chin. M monte menm avyon Edmond. M al an Chin a Edmond. Epi nou eklèsi bagay la kounye a Edmond kouri. Edmond li menm ka rayi m paske pa yon nèg k ap. Li pa kouri, prezidan. Non, enben mwen m pa wè pou kisa l ale menm la. Pa elegans, piske ou envite lakay li. Non, non, non. E li wè li echanj la on ti jan miskle, li pa elegans. Non, echanj la pa miskle, mwen pa vle ke yon nèg bay manti devan m. Misye mèt pale, misye mèt tounen. Si misye vle eklèsisman sou tout sa l di yo, m ap ba l eklèsisman. Men misye pa poze m kesyon sou èske sa yo vre. Alò, avan l poze kesyon, le nimewo se de bagay. Non, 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 non. Misye di se pa li k fè tèl bagay fèt, kòmsi se de verite ke l ap bay. Se pa sa, se pa sa. Se pa sa l ye. Epi, epi, epi dayè tou, ki rapò Ti Lili avèk Petro Caribe? Si gen moun ki vòlè nan Petro Caribe, moun yo vòlè. Men si Ti Lili vòlè tou, sa vòlè Ti Lili a nan yon lòt, nan sibvansyon an, se sa yon lòt vòl. Li pa ka, non, m pa okouran tou, mwen di w si. Mwen, mwen m pa di w li vòlè, m di w si. Donk, donk ou pa ka melanje Ti Lili avèk Petro Caribe. Ou konprann? Alò, Jako. Se sa, e, Ba Jako mikwo man. Li gen mikwo, li gen mikwo. Prezidan, m ap swiv avèk anpil atansyon la. E deja gen anpil moun t ap swiv. E moun Kafou salye w, ou konnen ke moun Kafou gen kanaval jodi a, yo gen demen. Men m wè ke ou konsantre anpil sou afè de kanaval la. Men èske avan kanaval la konn gen bal ke ou konn jwe, ou pa pwograme menm kèk bal avan sa? E fò m di w ke menm Gonayiv la tou, te pase pa Mikaven, yo te envite m al jwe bal dè rèn, ke m te dekline. Se, wè m pa fè reklam. E lè w poze m kesyon, m pale. Mikaven, se sèl li ki ka temwanye la, yo te rele m m al jwe bal dè rèn Gonayiv. Se mwen ki dekline paske m te wè te gen twòp bwi. Epi m pa t vle fin di wi tou, epi pou yo di m yo ekskli m. Donk m dekline. E sepandan nou òganize yon fèt, yon kanaval pou lèzanfan. M pa menm kwè m ap jwe. Men mwen menm, m òganize yon kanaval pou lèzanfan nan Teyat Nasyonal la. Anba la? Wè, nan Teyat Nasyonal pou timoun zòn nan. Paske nou toujou ap fè bagay sa yo, kinam, m abitye fè yo kinam. Ane sa a m di m pral fè l Teyat Nasyonal paske lòt jou m te fè yon bèl eksperyans Teyat Nasyonal, m t al jwe. M t al jwe pou popilasyon an epi nou te pase yon bèl moman. Epi sa pase nan tèt mwen, m di madanm nan n mete ansanm, Fondasyon Sweet Micky epi nou pral fè yon kanaval dèzanfan e nan Teyat Nasyonal. Donk nou fè ti afè pa nou. Nou pa oblije jwe pou yon moun ou pou yon lòt. Nou fè sa tou, nou fè pwodiksyon. Fondasyon an toujou egziste, hein? Toujou egziste, gras a Dye, a letènèl, gras a Dye pwisans. Jan n te di talè a, nou konnen ke ou menm, jan w te di l dènyèman sou plizyè radyo, ou leve Kafou, e nan zòn Tò, teren Shell, bon, teren pa w li ye, bò kot Kanèg Makati yo. E se la Ti Lesli te konn bat ou a? E la menm, Ti Lesli. Ti Lesli trè byen. Ou te konn Ti Lesli vre? Non, m te tou piti la, m gade nou kot Makati a, kot Ronald la, kot Ronald la. Wè, kot Ronald, Datayan, tout nèg yo, Nènè, Nènè, wè. Men kounye an la, sa vle di ke an tèm de konsèy ke m wè w t ap bay sou plizyè radyo, dènyèman m te swiv ou sou platfòm lan, ou t ap pale de yon pase de Fred Lizè, e ou di se travay misye travay pou ke li bay sa l bay la. Li di ke se pa yon moun ki parachite. Ou bay egzanp sou yon pakèt lòt moun. E poukisa ke jan de pwomosyon sa yo, de konsèy sa yo ka toujou kontinye avèk yo. Oh, m fè sa anpil, m fè sa anpil. Lè m t ap pale de Fred Lizaire, m pa ta bezwen pale de Fred Lizaire, m konn Fred Lizaire. Wè, m konn Fred Lizaire, mwen viv Fred Lizaire. Donk, si w wè m kanpe sou yon radyo, m pale de Fred Lizaire, se pa pou m fè reklam pou Fred Lizaire. Se pou ke jenès k ap tande a ka enspire l de Fred Lizaire pou l vini yon Fred Lizaire. Se pou l ka enspire l de pakou Sweet Micky an pou l vini yon Sweet Micky. Paske mwen menm, kote m rive a, daprè ou kiyès ki fè m rive la? Sweet. Pa Sweet Micky? Enben, se gade m gade, gade m gade pakou lòt mizisyen yo. M wè anpil mizisyen ki te selèb par le passé, epi m wè ke nan granmoun yo, yo viv, yo pa yo pa viv nan bon kondisyon. Donk, ou ka aprann de lòt moun. Se pa se pa konsa m rete epi m vin kote m ye a non. M te gade, m di, bon, m ap fè mizik la, men m p ap ka fè l pou m gen tout vedetarya sa a, epi apre sa pou m fini nenpòt ki jan. Donk, m asire m ke m te gen yon atitid, m envesti nan biznis. Nèg yo ap pran pòz kòmsi m ta benyen vòlè. Depi an 2000, depi an 2000, tout djaz ki nan vil la la nèt te gen kontra avèk konpayi m nan Nopin. Tout djaz nèt ki egziste la, ke l T-Vice, ke l Djakout, ke l New Look, ke l Harmonik, tout djaz t ap travay, t ap travay pou Nopin. Lè m di travay la, te de yon sponsorship de Nopin. Ok? Donk, m gen biznis depi lèzane 2000. W a sonje nan kanpay yo te di m te pèdi 2 kay, m te di yo pa 2 se 11. E pandan m t ap di sa, m t ap ri toujou. Ou konn sa vle di? Si w gen pwoblèm 11 kay w ap ri, sa vle di ke w ka ri. Ou konprann? Donk, lè yo vle fè w pase pou sa w pa ye, y ap fè w pase pou sa w pa ye, epi yo fache lè w di yon ti betiz. Mwen menm, m sezi, e mwen, se Jean Claude. M pa t konnen. Edmond, papa. Edmond, Edmond. M pa t konnen. Bon, misye sanble yon Jean Claude. Misye sanble Jean Claude Duvalier, yon ti Jean Claude la menm jan. Men Edmond, m pa t konnen l te konn di betiz. M pral Non, pa gen moun, alò. Non, paske m pa gen moun, pa gen moun ki pa di. M pral ba l yon char. Non, pa gen moun ki pa di betiz. M pral ba Edmond yon char e m ap entèdi l al Betiz yo kont la, se betiz pa w la ki sou, ou di l nan mikwo, ou di sou, ou di sou sèn. Men mwen menm. Men tout moun konn jwe manman moun. Tom, Tom, alò Tom, m pral bay Jean Claude yon char. Edmond, papa. Edmond, Edmond, Edmond. M pral bay Edmond yon char e m pral voye DJ Edmond. E m pral voye l Jakmèl e m ap entèdi l antre Jakmèl paske Edmond di m twòp betiz. M santi m, m santi m, m santi m vekse a mò. Ah, ou pa ka vekse, wi. M santi m ap toufe. Jan w di moun betiz, wi, pou. Mwa Michel Martelly. Mwa Michel Martelly. Mwa Michel Martelly di moun betiz. Ah Tom kounye ou pran pou Jean Claude. Kounye ou pran pou DJ Jean Claude. Ah DJ Edmond, ou pran pou DJ Edmond. M pral fè Edmond vin yon DJ pou l fè. Non, non, non. Alò, nou pral, nou pral kanpe. Men DJ Edmond. Gade, nou pral, nou pral kanpe. Nou pral, pou nou fini, ann nou resantre balon an. E nou bezwen yon eksklizivite la, e nan bouch ou. Paske lè w ap kòmanse talè a, ou fè yon bèl bagay. Ou salye seleksyon ayisyèn dè mwen de 20 an feminin nan. Nou konn ke jan w renmen foutbòl, jan w renmen jèn, e deja, sonje ke te gon epòk seleksyon ayisyèn te gen pwoblèm, ou rele mwen, nou fè yon match la ansanm. Men DJ Edmond, ay! M ap tande w. Apre sa, ou di ke pa gon nèg k ap manyen yon goud nan kòb la, e di ke kòb la te rezève a la seleksyon ayisyèn de foutbòl, e pou fè ke gen anpil jwè ki toujou akonpanye anpil moun nan spò la. Men ki atansyon ke apre kanaval la ou ka bay a seleksyon sa a, nan ti kòb Petro Caribe a m ta pran la pou m bay seleksyon. Ah, pa fè panse. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Fò pa fè sa prezidan, ok. Non, fò pa al. Wap byen pè, nou pral fini wi, but sepandan. Nou pral fini la, la, petèt nan kèlke minit la, petèt nou. Non, nou konnen, wi, ki èd ou ka bay seleksyon an, paske. Kisa w ka, paske nou konnen ke ou toujou pwòch de foutbòl, de seleksyon, de tout sa. E n ap tou salye Roro, e. Nou salye Roro. Fò m di w ke. E Nono, Tchatcho, tout ekip la nèt. Gade. Wè mwen menm, Zèb Blater vin isit. Ap pale de foutbòl. Ou sonje? M sonje. M resevwa misye. Premye bagay m di misye, m pa pale Ayisyen mal, men m di misye nou gen pwoblèm ak foutbòl nou an Ayiti. Wè paske mwen menm m te vle, m te vle gen de refòm ki fèt nan foutbòl la. Paske m panse ke federasyon an, a yon sèten moman, atansyon, m gen relasyon a Dadou wi. Se la m diferan wi. M gen relasyon a Dadou ke m ka rele bòn relasyon a Dadou. Men lè m pran rezilta ke m ap jwenn nan federasyon an, m te panse ke gon pwoblèm. E m te di Zèb Blater sa. M di misye m gon pwoblèm wi, jan nou fè bagay federasyon an, mwen menm Dadou e zanmi m men m pa kapab ankò. Paske foutbòl la ap mouri. Mwen menm m te konn al nan match Racing Bacardi. Paske Bacardi te konn gen yon vye bout gòl li vle bay Racing chak fwa. Stad la plen. Jodi a pou plen stad la se pa Brezil ou fè vini. Ou pa fè lè seleksyon ayisyèn nan ou te viv li. Monchè, nou bezwen refòm tout kote se bagay sa k pou di. Paske m ap redi l la, m zanmi Dadou, Men m panse gen bagay ki pou fèt. Prezidan, bon m di w, Edmond, wi nou pral fini toutalè Tom. Edmond se vye zanmi nou nan emisyon an. M panse ke Edmond gen dwa petèt gon fòm ke l te poze kesyon an. Men m panse ke esans sa misye te vle di an se ke pwoblèm peyi anpil. E mwen menm si m t ap di l, prezidan ou pase chèf deta pandan 5 an, Èske sa vle di ke tout repwòch ki genyen, ke w fè dayè, jan peyi a ye, disfonksyònman enstitisyon yo, èske kèlke pa, prezidan? Li l ap mande m, wè, w ap tande. Èske kèlke pa, ou menm. Non, ou wè, li m ap li la, ou wè, gen la se manti. Gen la e manti, men y ap di m patnè a k t ap fè bri la, se yon chèk k ap touche nan kès dasistans sosyal, ou wè. Nou pa konnen. Non, ou pa, non, ou pa gen prèv. Non, moun di sa, moun di sa. Non, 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 m pa konnen non. Moun di sa yo vle. Non, vwala. Vwala, vwala, vwala. Prezidan. Non, vwala, m pa konnen, men kounye an, wè, men ni. Non, li gen dwa tou, se yon moun ki fanatik ou, ki voye di w sa. Men, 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 wè, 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 men si m pa t fè bri sa, m pa t, si se yon manti li ye, mwen, mwen m pa di se vre. Men si se yon manti li ye, vwala, se sa misye fè a la ki fè lòt manti ap soti, wè se manti sou manti. Si sa, si sa se manti, m poko verifye. Prezidan. Men m pral verifye pou li. Prezidan, ou sou fè. Et après, je vous appelle au téléphone quand même, sur Matin Caraïbes, pour vous donner la nouvelle. Si se vre ke gen yon chèk nan, t ap touche nan kès dasistans sosyal, ok, pandan ke l p ap travay la. Prezidan. Men, men, mèt vin pale kanmenm. Se pou l vini pou l di se vre ou se pa vre. Prezidan, prezidan, nou pral fini. Paske nou pa bezwen di se manti. M panse se li ki pou di se manti. Wi, prezidan. Non, m di w li ka ou manti. Non, m pa di, men m pa menm di ke. Bon, mwen m prèske si se manti, men m ta renmen misye k di se manti. Prezidan, nou pral fini ensesamman la a. Wi, paske m resevwa yon tèks la ki di ke patnè k t ap voye m nan la a ap touche yon chèk nan, oubyen t ap touche yon chèk nan kès dasistans sosyal. Ok, pandan ke chita nan radyo a la. Wi, prezidan, prezidan. Ann nou kontinye. Ok, ann nou kontinye. Prezidan, ou sot fè 5 an nan tèt pouvwa, pa vre? Donk ou wè pandan m prezidan m pa ka konnen. Tout sa k ap pase, wi, wi, prezidan. Patnè ap touche yon chèk nan kès asistans sosyal. Wi, prezidan. Ou pa ka, ou pa ka chita sou sa sèlman. Prezidan, nou avanse. Ou pa ka chita sou sa sèlman, non. A monchè, ou gen nan ou. Apa w di m chita sou kès la, se sa. Mesye o. Tom m pa chita sou kès la. Misye ap pale avè w, ou pa tande li. Non, m pa chita sou kès. Se sou kès Petro Caribe a m chita. Se misye k chita sou kès asistans sosyal la. Prezidan. Tande, nou chak gon kès. Prezidan. Tout moun gen kès. Micky gen kès Petro. Jean Claude gen kès. Edmond, Edmond, Edmond. DJ Edmond gen kès asistans sosyal. Tout moun gen kès. Nou pral fè yon mizik sou sa. Kès pa m nan pi gwo. Kès pa ti mona gwo tou. Bon, nou pral fini. Prezidan, prezidan, nou pral fèmen. Prezidan, mwen fò jan la pou, paske m gon kesyon pou ou, prezidan. Mwen fò jan la pou ou pa reponn kesyon m nan, prezidan. Èske se sa w ap fè la? Gen, ou m pa tande kesyon an. Enben wi, prezidan. Ou sot fè 5 an e nan tèt peyi a, pa vre, e ou fè efò pa w, paske ou te di klèman ke yon prezidan pa ka fè tout bagay, nou klè sou sa. Tout moun dwe met men nan pat la. Men èske kòmsi ou pa gen de bagay ke ou repwoche tèt ou aprè, ke ou te kab gen tèl kote ke ou te dwe mete plis aksan ke ou pa mete, oubyen gen tèl kote ou estime ke se yon fot delibere ke li ye de la part de ou menm? Mon frère, mon frère, mwen nou fò m di w ke le président, la présidence, ça ne s'apprend pas. Donk, lè yon nèg rive prezidan, epi se lè sa a w ap fè travay la, sa ka toujou rive ke w fè erè, ou ka fè anpil erè, ou ka fè mwens erè, e depandaman de si w gen konseye, si w pa gen bon konseye, si w se yon nèg ki ouvè, si w se yon nèg ki fèmen. Donk, se pou erè, ap gen erè tout kote. Ap gen erè nan fwaye w, ap gen erè nan jan w edike pitit ou. Donk, erè, nou pa pè di ke gen erè. E regrè, ap toujou gen regrè tou. Pa egzanp, youn nan regrè ke m genyen, se ke m pa reyisi fè tout sa m te vle fè. Men kounye an, m p ap chèche ekskiz, men m ap di nou tou ke gen dèfwa, opozisyon an li menm ka anpeche w fè yon travay. M sonje lè m ap fè menm vyadik sa, msye di ki vo m pa konn konbyen kòb ke se manti a, se pou l, se pou l pwouve l. E gen moun ki t al nan radyo, si m pa twonpe m se isi a menm, ki te di si n kite msye fè vyadik sa a nou chire. Ou wè? Sa vle di nèg yo pa vle ke w pwogrese, paske si w pwogrese, si w fè peyi a pwogrese, kounye a w ap ret chèf, oubyen w ap ka met prezidan pa w, y ap pèdi pouvwa. Donk nèg sa yo pa travay pou peyi. Yo pa travay pou pwogrè, yo travay pou pouvwa, pou yo ka gen pouvwa yo. Ok? Donk men diferans lan. Donk mwen menm, èske gen bagay m regrèt? Wi gen bagay m regrèt. E pa egzanp, pou m fè tout tan sa a, m fè 5 an pale de lekòl gratis, epi m kite la, epi kounye a m pa ka di w sa k ap pase? Non, sa se te yon pwojè ki te mal enplante, prezidan, paske mwen menm mwen te nan sistèm nan. Non, m pa gen pwoblèm, chéri de mon cœur. M pa gen pwoblèm li mal enplante. Men olye w nan radyo joure m, vini avèk bon enplante a. Paske gen plas pou ou, gen plas pou nou di konsa pa bon, konsa pi bon, gen plas pou nou. Sa pa depann de ou paske jisteman ou pa teknisyen an edikasyon, paske mwen renmen, m sonje ke ou menm PM Lamothe lè sa, e poko te, poko te menm gen gouvènman ki te monte, ou te vini nan pwojè edikasyon pou tous. Tout moun gen kès. Ou te monte anwo a, e lè sa se nan okazyon enplantasyon pwojè a. Donk sa pa depann de ou, li depann de moun ki petèt gen teknisite an edikasyon ki fè petèt glisman yo fèt. Men lide se yon lide ki bòn nan yon peyi. Edikasyon 9 ane fondamantal yo sipoze gratwit e yo sipoze transmit, transmèt avèk anpil kalite. Bon, prezidan nou pa ka kenbe w twòp non paske ou te pase. Non, m pa, non. Dènye kesyon m pral poze w la, ki next? Atansyon mesye, nou di nou pa ka kenbe m twòp, m pa panse nou kenbe m, mwen m poko prale. Sa vle di. Oh, prezidan, ou poko prale? M poko prale. Bon, la, ou te di, bon, la. Li ka rete nan building nan. Ou ka rete nan building nan. Yeah, li ka rete nan building nan. Paske nou menm nou pral deplase. Men, tande non, Michel, ki dènye, ki next, ki next media ou pral vizite la apre Radio Caraïbes? Next. Ok, media. E, apre midi, apre vandredi, apre midi, m pral kot chen an lage. M pral nan chen an lage. Chen an lage se Jojo Lòkè nan Storm. Ok. M ap pase, misye paske Jojo e zanmi mwen e m pa janm, e m pa pase souvan kot Jojo a. Men la ankò. Men ou wè la, ou wè la, e la, la, se yon ti garanti kredi m ba ou. Pou bif, e sa m di New York, pou bif m konnen w te gen avèk Jojo, kounye a m wè nou vin isit, nou vin, kòmsi ou pa, bif la te, li te wo, li te wo wi. Non, wo, wo, e pa m di wo, Jojo fè bif avè m. Se di yo vin di m Jojo t ap pale m mal lè sa. Men Jojo, m panse l regrèt sa, paske lè Jojo vin pale m mal, li wè m gade l nan zye. Epi m di l, petit, calme-toi. Non, li, li pran prizon pou sa, wi. Non? Li pran? Se pou sa li pran prizon an, non? Non, pa fè sa. Se pa stil nou. Se pa stil nou. Li konn sa. Men yo atribye l a sa, wi. Bon, yo di pou jan l, yeah, yo. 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 Ke nou pa ka pou. Yo, yo. Yo. Antouka, mwen, misye ap travay, bon, isit, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m di w sa. M pa, e pa nan lajan, nan bagay, m kwè nan moun. M kwè nan moun. E m admèt ke moun fè erè. Pa egzanp, ou panse se manti m ap di w lè m di w patnè nou sot joure la, li mèt vin chita la, m pa gen pwoblèm avè l. Ou panse se manti m ap fè? Rele misye non, m ba l akolad. Misye bon senp sitwayen. Misye se yon animatè li ye, prezidan. Donk misye fè pati de show a li menm. Non, menm nan show a tou. Non, nou envite w nan show a. E nou menm, non, monchè, m nan show a. Nou menm, prezidan, nou menm, nou gen anpil elegans paske vous êtes chez nous. Ah, m nan show a. Ou se ansyen prezidan. Paske la diferans se ke, prezidan, ou tou chita sou kès Petro Caribe a, pa vre? Ou tou chita. Wi, wi, epi misye chita sou kès kas la. Men prezidan, ou fè blag a sa tout tan. Ou pa panse se yon blag ki yon ti jan depase? Paske bon, la kesyon, la kesyon de fon alwe a yon devlopman peyi, prezidan, m wè w fè anpil blag avè l, m pa konnen. Mwen panse ke, 1, se vre gen koripsyon, 2, ap toujou gen koripsyon. Se sa k fè gen vòlè, ap toujou gen vòlè, non? Ap toujou gen vòlè. Kounye an, se, m panse ke yo met yon sistèm sou plas, mwen m nan Leta. M konnen ke menm lè minis la vle fin siyen, gon bagay yo rele kontab piblik ke yo mete nan enstitisyon ki pou siyen ankò. Gen kou siperyè dè kont ki pou fè travay li. Donk kounye an, si sistèm nan ka pase tout bagay sa yo, se pou idantifye moun ki vòlè a. Ou konprann sa m di w la, ou pa ka rele tout moun vòlè. Ou wè, se pou konnen ki bò bagay la mal fèt, ki bò l pase, men rete di yon moun siyen yon kontra, yon mò, oubyen ou te prete 9 milyon dola, oubyen piti, bon, m bay defi. Bon, se pa vre. Se pa vre. Sa yo di nan afè sant spòtif yo, se pa vre. Sa yo di nan mache a, mache a poko fini vre kounye an, se pou jwenn konpayi an pou di poukisa mache a pa fini. Èske se leta k pa peye? Èske se konpayi an k vòlè kòb? Èske se yon moun ki vòlè kòb la? Fòk gen. Men ou pa ka di mache a pa fini, yo vòlè. Donk se sa sèlman m di. Apre sa, si yo vòlè, se pou arete moun ki vòlè a. Bon, nan mache a, gon evalyasyon ki fèt, prezidan, se ke nan BMPAD, yo te evalye ke dekesman ki fèt la, li ta sipoze pèmèt ke mache an fini lè yo fè kont-evalyasyon an. Sa se sa yo di, fò yo montre w li. Non, se dokiman ki disponib. Si se vre, si yo peye konpayi an, kounye an rele konpayi an pou di konpayi an, yo di ke yo peye w tout kòb ou, poukisa mache a pa fini? Mwen pa ka rele moun vòlè. Wi, prezidan, men fò pa fè blag avèk kesyon Petro Caribe a. Non, fò pa. Sa, ou toujou di ou pa vle tèl bagay. Bon, mwen menm m pa vle sa. Mwen m kont vòlè a. M kont vòlè a, wi. Gade, mwen menm, mwen di tout moun ki vòlè pou yo arete yo. Wi, prezidan, m pa vle ou fè blag a Petro Caribe a. Men m pa vle pou moun kanpe la pou di nenpòt kisa tou, apre sa. Non, m pa gen pwoblèm sou sa, paske e lè sa m fè blag la. Kesyon Petro Caribe a. Se lè sa m fè blag la. Paske se de fon, paske gen de peyi m konnen ki itilize fon sa a, ki fè anpil avans nan peyi yo, ok. E ou vle w fè blag avè l paske ou di ou konstwi Marriott, Best Western, ou fè de blag avè li. Bon, nèg yo blag la, non, men, prezidan, nèg yo blag y ap fè tou. Non, prezidan, se, ou pa ka, nèg yo se blag y ap fè. Serye. Nèg yo se blag y ap fè. Paske toutotan w pa bay yon bòn enfòmasyon, w ap detounen moun, se blag w ap fè. Ann fini, sa w panse de rapò Petro Caribe a? Sa w, ann fini avèk sa. Sa w panse de rapò Petro Caribe a? Bon, m panse ke gen dè enstitisyon ke Leta, ke konstitisyon an met sou pye. ki pou fè modèl rapò sa yo. Egzanp, ULCC, UCREF, e lajistis, ou ka rele moun fè odit. Wi. Ou ka rele moun fè odit, ou konprann? Donk, otomatikman, lè sa a, bagay la ka gon bagay ki gon sans. Men apre sa, ou pa ka rete pou pran yon pozisyon, ou fè l monte yon papye epi pou l di papye a bon. Ou konprann? Se sa sèlman. Bon, prezidan, ou nan kanaval, wi, ou nan kanaval, Channmas rèd. Li di w sa deja, li di w ke l ap lan kanaval, l ap met wi, dans la mesure, wi, dans la mesure. Non, Pòtoprens, Pòtoprens. Dans la mesure ke m nan kanaval la. M nan kanaval la, wi, nou poze. Nou poze. Bon, ann lage kanaval, ann lage kote operatè. Men nou menm non, fò nou fini Jako. Wi, men anvan ke nou ale, ankò n ap raple prezidan, jodi a e demen, komin ou renmen anpil la, gen kanaval Kafou. Donk ou pa entèdi l Kafou men? Non, bon, si l vle, èske w vle n ba l yon ti bagay? Nèg sa yo pa nan politik opozisyon an. Jako foutbòl pa fè mete w se yon chayè. Alò, sa pou moun yo konnen pandan n ap fini antrevi a, prezidan envite lakay nou e nou dwe prezidan an tout koutwazi. Se pa sa, Tom? Yes, Lè w al kay yon moun, ou dwe moun nan koutwazi, kèlkeswa sa w genyen pou di moun nan, ou ap gen tout okazyon pou w kapab di l. Mwen, anpil mesaj ap vin jwenn mwen la a. Bon, m byen, m swete moun yo, mwen menm, mòd mesaj sa yo pa voye yo ban mwen, paske nenpòt kilè m ka reponn yo yon ti jan, yon fason yo pa renmen. Paske mwen menm, mwen nan show a, m ap fè show avèk lòt kòlèg yo, prezidan an se yon ansyen prezidan li vini la a, li vin nan kesyon byen presiz ki kanaval, e nou menm nou konn kòman pou nou resevwa l, e sa pa anlve okenn opinyon ke nou kab gen de gouvènans peyi a, a nenpòt ki moman de la dire. Chak tan gen epòk yo, gen bagay ki pou fè. E se sou nòt sa a n ap fini avèk antrevi a pou n di prezidan ke nou te byen kontan wè li te pase nan Maten Karayib. E kòm li di, kay la ouvè pou li nenpòt ki okazyon, sof ke nou menm nou pa vle li fè blag avèk kesyon Petro Caribe a. Mèsi anpil pou konsèy la. Se yon gran plezi pou m te la jodi a. E m ap tann ke n envite m ankò paske m ap toujou reponn prezan a envitasyon nou epi kontinye fè travay n ap fè a. One love. Bòn jounen. Dakò prezidan. Nou ale. Bon.